Se sa, ou pa bezwen retire l nan pye w, m gentan wè w. Alò, sè w antre, sè m. Sa w ap fè la? Oh, m lakay mwen, w mande m sa m ap fè la. Ou pa t al travay? Jodi a travay lan lakay lan m vin fè l. Oh, kòman w fè? Oh. M vin bare la femme trompeuse, hein. Oh. Kote w soti a lè sa? Yon pizza m sot kòmande. Kot pizza a? Sa k nan men w lan? Ou wè e sandal mwen nan men m wi. Yo fè pizza sandal sèjousi? Non, m pa vle fè bri pou timoun yo pa leve. Ah bon, kote pizza a? Yo, pizza a? Depi a 6 è, Jòj rele m, li di m ke li wè w ou pran yon taksi. Ou met moun veye m kounya? M pa met moun veye w, men moun mezanmi m si l wè w. Li wè m kisa, men moun pa pran taksi ankò? Ou konn pou ki rezon m pa fè w anyen? W ap fè sa lontan, se pa premye fwa yo di m sa. Ou konn poukisa m pa fè w anyen? Sa m ap fè, ok, esplike m kisa m ap fè lontan an menm. Ou konn poukisa m pa fè w anyen? Paske m se yon macho. De kisa w ap pale? De menm sa w ap fè yo. An se konsa depi m soti w leve pye w tou. Oh oh. Oh oh. Kòman fè nou menm fanm Pòtoprens nou nan eta sa? Ban m di w, Apre sa, se a timoun ki ret avè m. Ou met veye m kounya? Non men kot respè familyal la menm? Ki respè familyal w ap pale m la menm? E kisa w deside? Ou deside pran wout ou oubyen ou gen yon lòt nèg ou dimwens ou gen yon lòt moun? Kot nèg la menm w ap pale m nan? Non, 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 non. Tu dois être sincère. Èske se yon lòt moun ou genyen? Si m pa ka manje yon manje, ret manje l paske kisa? M di w pizza m al kòmande, sa w gen la? Men kote pizza a? Kote pizza a? Lè m rive sa m wè, m pa konnen. Paske sa m mande a pa genyen. Sa w mande a pa genyen? Pa genyen. Se chak swa w manje pizza? Sof jodi a m t al achte pizza wi. Men kòman nou fè nou pa bon konsa? Nan ki eta nou ye la menm? Tèt m konn w al fè Sa vle di pizza pran 4 èdtan pou l fèt. Ban m wè. Ban m gade ki lè l ye. Li 11 è 30, yo di m ou soti depi a 4 è. Ki yo ki di w sa? M di w Jòj te wè w t ap pran taksi. Mwen demen si Dye vle. Ou pa gen anyen pou di m. Ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen, ou pa gen anyen pou di Jòj. Le poukwa ou pa gen anyen pou di l? Si moun lan wè w, se nòmal pou l rele m, li wè ke w pa avè m, li just rele m, li di m sa k pase, bagay, paske. M pa granmoun ankò? Ah, granmoun vle di pou soti. Ban m di w. Ban m di w bagay byen. Apre sa w pral rele anmrey, rele lapolis, fè makak, bagay, bullshit. Èske m wè w mete m kanpe la, m wè w ap espiyone m? Sa w ye? Monchè ban m di w, ti malèt rad ou yo tou deja la, tande men. Ti malèt rad, he he. Kanpe la, nan Amerika pa gen tenten konsa, tande cheri, se gason k mete yo deyò bay fanm kay. Si se mwen pou soti, m ap soti ba ou. Wi, soti. Antouka, nou wè kòman y ap kenbe yo. Kenbe kisa? Kenbe kisa? Se chak semèn yo kenbe youn. Chak semèn yo kenbe youn. Kenbe youn kisa? Pa ranse avè m tande pou m pa fout men anba gagann ou la. M konnen w ka fè sa, madanm. Monchè, tan an pa bon ditou. Tan an pa bon. Lapòte sou pwent zago. Lapòte sou pwent pye. M pa okipe w menm. M pa okipe, apa m wap filme m? Enben, non, bon. M wap filme m. M pap filme w sè. Lapòte sou pwent pye, Bondye fè m te la. Jodi a m la. Wi, ou te la, sa k genyen? Dakò. Ti mesye pran nòt, ti mesye. Ti mesye pran.